Mache lontan sou plas la, nou ka rive dja men. Yo ka poze yo kèk lòt kote, men n ap vire toujou. N ap avanse toujou. Kòm mwen di moun chita, m pa ka separe yo non. Kote m te fè la? E la m te chita wi, baby. Ah, pou kò w te chita? Ou konnen m jalou pou ou. M konn sa, bebe. Mwen tou m jalou pou ou. Cheri, depi maten m ap rele w telefòn ou pa ka jwenn mwen. Telefòn mwen te dichaj. Ok, telefòn ou te dichaj. Men cheri, si w pa jwenn mwen tou, m pa jwenn ou. Anfèt, m panse ke n ap fè yon ti chita pou n dyaloge plis. La de jou an jou a e bèl w ap vin pi bèl. Wi, baby. Sa k pase? Byen, men mwen menm. Ala ti kontan de ou anpil. M tante w anpil wi, baby. Mwen menm tou cheri. M pa t konn kilè pou m te rive la pou m te ka wè w anfas mwen. Ah, sa fè lontan m chita la m ap tann ou, babe. Ah, so. M vin enpasyan. Jis, m mache sou plas la toutan, m pase depi nan pwent yo, m ap chache w m pa janm ka wè w. Ou pa jwenn mwen kounye a? So, m jwenn ou, men m pa alèz. Paske m vin jwenn ou chita avèk nan zanmi m nan, m pa konn si m pa t gen yon lòt moun ki te chita kote nou. Bon, bebe, ou jwenn nou chita pou kont nou. Sa ka rive ou te ka chita pou kont ou epi ou te gen yon lòt moun ki t ap pale avè w. Pa vrèman, amò. Ou konnen. Ok. Cheri, ou konnen yon bagay m ap priye Bondye chak jou, paske m toujou wè de jou an jou e bèl w ap pi bèl. E m toujou ap priye Bondye, m di bote sa ka toujou la parèt chak jou. Paske mwen bèl anpil. M pa t janm panse ke si Bondye ta fè m jwenn yon moun konsa. Depi kounye a toujou si bèl, depi maten m ap toujou bèl. Ok, sa menm ye cheri. M felisite w anpil tou. Anfèt, pou jan ke vi mwen ansanm avè w ap dewoule, m p ap ba w manti, se avè w pou m marye. E se si m pa wè okenn lòt fi devan m ankò. Depi lè ke m fin kwaze w nan vi m, nou fin renmen, m pa santi m gen sansasyon pou okenn lòt fi ankò. Se sèl ou menm sèlman. Ah cheri, ah, sa pa de yon jou ap vin pi bèl ke jan l te ye a. Wi baby, m fè ti foto avè w. Ok, cheri. Mwen renmen w anpil wi baby. Mwen renmen tou amò. Cheri, ou konnen. Cheri, bon, ou konnen pou bote w la, m jis chwazi fè yon sipriz. Ok, wi cheri. Se a felisite. Ou fè m santi si m te gen bagay ki plis toujou, ki pi gwo toujou, m te ka toujou kontinye ba ou. Paske ou fè m santi ke ou renmen m anpil. Men bebe, mwen menm m pa renmen lè w fè m sipriz sa. M fè w sipriz sa. M konnen w pa renmen l se vre, men m oblije fè l. Depi ke m okouran, fòk mwen fè l. Cheri, bon, malgre ou di m ou pa renmen sipriz, bon, m gen yon lòt pi gwo kado toujou m ap fè w, malgre ou di m ou pa renmen sipriz. Men m ap fè w kado a kanmenm. Bon, m di w pa renmen sipriz, m fè w di sa. Bon, menm ke ou pa renmen sipriz, men w ap eseye konprann mwen paske ou renmen m anpil, cheri. Wi. Ok, baby. Fèmen je w pou m fè w sipriz la. Bouche je w. Cheri, sipri. Mèsi, bebe. Ok. M pa konn pyès konsa, m pral achte yon ti lèt pou m manje. Dakò, cheri. Min nan fò mare cheri, sa k pase? Non, 4 min mwen pa mare, m pa fache non. Oh, m wè w fache. Non bebe, m bon m avè w, m pa fache. Ok. Cheri, m gen sipriz pou ou. M pa nan sipriz, si w gon bagay w ap ban mwen, ban m bagay la, m pa nan sipriz. Ah, men m jis di w m gon sipriz pou ou. Se kon gwo bagay li ye cheri. M pa nan sipriz, w ap ban mwen bagay, ban mwen nou fini. Non, jis m pa vle w wè l konsa. Jis m vle pou w fèmen zye w epi pou m fè w yon sipriz bebe. Men fè sa w ap fè a non. Merci baby. Kòm jodi a w fè m kado ti flè sa baby, m ap fè w kado yon bagay tou. Pa yo mwen. Lasante, pwosperite, fidelite, afeksyon. Mèsi anpil baby. Dakò baby. Ok cheri, kòm jodi a e kado cheri, m chwazi fè yon lòt kado ki pi gwo toujou baby. E vre baby? Wi cheri. M pa renmen sipriz, m pa nan sipriz la. Non, sipriz la bon cheri. M ta renmen. Men ban mwen non. Ok. Silteplè, èske ou ka fèmen zye w ankò mwen baby? Oh wow. Ou mèt ouvè zye w cheri. M renmen l. Men sa k pase? M renmen l wi. Ou pa di m anyen, sa k pase cheri? Sa w te vle m di w la, m di w mèsi. Tale, sa sa? Chokola cheri. Jodi a e 14 fevriye, m chwazi fè w yon sipriz cheri. Ma kafe oubyen chokola? Chokola cheri. Mwen m pa kwè sa se yon chokola. Sa m pral fè ak sa? Oh, a bon chokola li ye men. Sa vle di w panse m ka parèt devan zanmi m yo avèk sa pou m di konsa mennaj mwen ban m chokola. Ou se. E ou se mennaj mwen, m chwazi fè w yon sipriz. Non cheri, sa pa chokola. Nan kisa l ye la tou? Sa sa? Chokola li ye bebe. Antouka mwen menm m pa bezwen pran yo, sa pou m fè yo. Tande sa! Salut guys! Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vin pase yon anons m konnen ki ap trè, nou ap trè renmen e l ap trè enterese nou. Jodi an mwen vin envite nou pou nou gen yon feyton ki ap sòti k ap rele Ressource de la misère. Nou ap envite w pou al ban nou love lan. Ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl nou an, abòne ansanm avèk chanèl la. Ou pap regrèt paske nou deside e nou pote bèl bagay pou ou guys. N ap di w tanpri, ou menm ki te deja sou chanèl la, rete la paske ou pral jwenn bagay nan men w. Ou menm ki potko la, n ap di w abòne ansanm avèk chanèl nou an paske pral gen bagay sou chanèl la. Kòman chanèl la rele? Chanèl la rele Jeune de Petit Goâve en action. Nou envite chak grenn moun ki tonbe sou videyo sa al ban nou love lan sou chanèl YouTube nou ki se Jeune de Petit Goâve en action, kote nou gen yon bèl feyton ki pral sòti ki rele Ressource de la misère. Nou renmen w anpil guys, nou konte sou sipò w, nou konte sou chak moun ki pral ban nou yon sipò. Nou renmen w anpil, tout lan, mwen deja di nou mèsi paske nou pral ban nou love lan. Sak pase, sak pase, sak fè kè nou kontan konsa? An son chanèl m fenk tonbe. Sak pase? Son chanèl fenk tonbe. Chanèl sa pitit, li move, rèd rèd. Wi, li pale de jèn yo, li pale de jèn yo kòmsi li pa gaspiye avni jèn yo. E y ap fè koze, mwen m renmen l mouye anpil wi lè pa tèt chaje. Mwen sou chanèl lè ma sou li, m pa regrèt m te boule megabay mwen pou li. M pap ba w manti chanèl sa chak lè m gade l m byen dòmi. Sa ki fenk pral lage la. E vre, kòman feyton sa rele menm? Ressource de la misère. Enhen! Ebyen timoun, sa nou ap fè? N ap banm non chanèl la mwen menm pou m ka al gade tou? Jeune de Petit Goâve en action. Nou pa pale mèt la nou menm se aksyon nou poze.